Yo akize gwoup sa tou dèske li ede moun antre Chili ilegalman. Lapolis fè konnen malgre pifò arestasyon yo fèt nan rejyon nò peyi a, yo jwenn 57 Kolonbyen avèk yon migran Venezuelyen ki te fèk debake soti Pewou. Yo di se yon Ayisyen ki chèf rezo sa a, ki gen ladann moun Pewou, Paragwe, Venezuela ak Chili. Bonjou, bonswa, sa depan de lè ke wap resevwa nou. Bonjou YouTube, bonjou Facebook, bonjou Instagram. Byenveni pou yon nouvèl videyo. Konsèy Sekirite Nasyonzini an eksprime kè sote li genyen pou sitiyasyon an nan peyi Dayiti pandan yon rankont lendi. Hélène La-Lime se reprezantan espesyal Sekretè Jeneral l'ONU pou Ayiti. Pa bliye kite yon like sou videyo a ak tout lòt videyo ke ou pral gade yo. A chak fwa ke ou kite yon like sou videyo sa yo, ou ba nou plis detèminasyon pou nou pote bon tip de videyo sa yo pou ou. Bourik chaje pa kanpe, ann antre nan videyo a. La investigación comienza, ¿no es cierto, con una Mesye Lanzalini di ankèt la tanmen apre yon plent Sèvis Sosyal Nasyonal pou Minè yo fè pou di li sispèk y ap kidnape timoun, gason ak fi ki gen mwens ke 5 an. Pita, yo jwenn tout timoun yo te Ayisyen ki t ap chache antre Ozetazini pa wout. Kèk te gen 2 paran avèk yo, lòt te gen yon sèl. Yo te swiv yon wout migrasyon nou konsidere pami pi danjere nan mond lan, e anpil nan yo te fè wout la pou kont yo. Lanzarini di yo pa gen yon chif presi de ki kantite migran ki antre Chili, men yo estime ant 50 ak 60 moun chak jou. Misye di arestasyon yo se rezilta yon operasyon konjwen avèk Interpol. Sandra Lemaire pou Lavwadlamerik, Washington. Rampant in Port-au-Prince. Li di ensekirite a ogmante nan Pòtoprens, kote kidnaping rekòmanse e gang yo pran kontwòl plis katye kapital la. Madan Lalime, ki se chèf BINUH, Biwo Entegre Nasyonzini pou Ayiti, pale tou de migran Etazini depòte yo. In addition, Li di met sou sa, dè milye migran ki t al chache lavi miyò lòt bò dlo ap tounen nan peyi a. Pou pifò obsèvatè, li difisil pou imajinen kilè seri kriz sa yo ap janm pran fen e rezoud, an menm tan ke yo teste limit reziyans pèp ayisyen an. Manon Lalime lanse apèl ankò pou aktè politik yo travay ansanm pou jwenn yon solisyon. One can only hope. Li di nou espere lidè politik ak sosyete sivil ayisyen yo va kontinye travay ansanm pou jwenn yon pwen komen ki pral amelyore klima politik la e ke yo va pran aksyon desizif pou tanmen refòm esansyèl. In which decisive action can be taken and essential reforms enacted. Emmanuela Douyon, direktris Policité, te pale de entèferans etranje nan zafè Ayiti. The United Nations has a long history with Haiti. Li di l'ONU gen yon istwa long ak Ayiti ki ta dwe kontinye. Plan l'ONU genyen pou l apiye Ayiti ta dwe aliyen ak enterè komen ayisyen epi vizyon yo genyen pou peyi yo. Okenn antite pa ta dwe eseye foure bouch li nan zafè nou pandan l ap eseye ede. E konfyans ta dwe potomitan kowoperasyon sa a. Au moment où le Conseil s'apprête à renouveler le mandat du BINUH, il est important qu'il tienne compte des nouvelles réalités auxquelles le pays fait face et que le contenu du mandat s'adapte en conséquence. En cela, le renforcement des capacités opérationnelles des institutions chargées de la sécurité et du maintien de l'ordre, en particulier de la Police nationale d'Haïti, mérite la meilleure attention. À cet égard, nous souhaitons ardemment que le nouveau mandat du BINUH soit axé essentiellement autour du renforcement de la sécurité et de la lutte contre la violence, en appuyant les efforts du gouvernement dans les domaines de la sécurité, de la stabilisation et de la protection de la population. Ce sont là des attentes légitimes de la population qui a assez souffert de la violence des gangs armés, du kidnapping et de la criminalité en général. Minis Afè Etranjè Claude Joseph te pale tou de sitiyasyon migran yo. Vous avez certainement vu, au cours des dernières semaines, les images horribles des atrocités que ces Haïtiennes et Haïtiens ont vécues sur la frontière américano-mexicaine. Je dois vous dire que ce n'est pas de gaieté de cœur que quelqu'un laisse ce beau pays de la Caraïbe pour aller chercher une vie meilleure ailleurs, en mettant en danger sa vie et bien souvent celle de ses enfants. Tout ce que nous demandons, c'est qu'ils soient traités avec dignité et humanité. Pandan pifò peyi yo eksprime sipò pou Ayiti epi lanse apèl pou eleksyon fèt san pèdi tan, anbasadè Lachin ak Larisi kritike lefèt ke Nasyonzini deja depanse yon pakèt lajan pou ede Ayiti san rezilta. Tonnè boule m sezi. Pa bliye bay videyo sa yon like si w te renmen l, pataje l ak zanmi w fanmi w pou plis moun ka rive jwenn li, se yon fason pou ka sipòte nou. Tchaw tchaw na kwaze nan lòt videyo.